Si lèzòm ap tann sak diri desann, nou menm n ap tann cheriben an, n ap tann akanj la pou l retanti vwa li, epi pou mò an Kris yo. Nou menm ki gen konsiy, nou menm ke lesyèl mete nan nou menm yon enstalasyon e ki lye avèk Kris, menm jan eklè a l ap parèt de loksidan, epi lè kout eklè a fèt, epi radyo a krake, ebyen se konsa nou menm tou, ke depi lò n aksepte Kris kòm Sovè nou, gon enstalasyon k fèt anndan nou, e se enstalasyon sa a ki va bay dwa, lè Kris va parèt dan lèzè, n a monte sispandi. E sa ban m dwa pou m di aswè a, gen moun, legliz ap anlve, y ap toujou kontinye vin legliz toujou, wi. Paske se esklav asanble yo ye. Anlèvman ap fèt nan nwit la. Nan demen maten, gen tè k ap file liv lekòl di dimanch yo pou vin fè. Yo esklav asanble, yo tchoul asanble. Legliz ap anlve, epi gen k ap pare pou vin chante Gran Dye nou te benisan wi. Y ap al chante la Temwen de Jewova yo. Men byeneme dan le Senyè, lè n ap swiv Jezi sa a, li soti nan krisifiksyon an, epi l resisite, malgre siveyan dè sòlda women, malgre manèv lajan anba, yo pa ka bloke pwosesis la. Se te yon tan pou. Yon tan pou l te nan tanp la ap frape lè Farizyen avèk de kesyon twoublant. Yon tan pou l ap pase bò lamè de Galile. Yon tan pou l ap fòme disip yo. Yon tan pou l ta pran mesye yo epi pou l fè nèg yo pase nan lamè a, al ba yo eprèv lè kat vèy de lanwi, pou lamè a mannyè vibre yo, pou yo ka sanble yon bagay. E yon tan pou l te kanpe nan Actes des Apôtres chapitre premye, pou l ap ba yo dènye enstriksyon. E nan dènye enstriksyon sa a, nèg yo tèlman ebranle, nèg yo poze yon kesyon nan reyinyon sa a. Lè Jezi kòmanse ap eksplike de gwo bagay, e nèg yo sispèk Jezi sa pa menm avèk Jezi yo te konnen mache ansanm nan, Jezi yo te konnen miltiplikasyon de pen an, Jezi yo te konnen nan kalme latanpèt la, Jezi yo te konnen nan rezirèksyon de la e la e le fi de la vèv Nayin nan, rezirèksyon de la fi de Jayiris la, rezirèksyon de Laza a, langaj sa chanje. E legliz dwe konn pwosesis la pou n pa esklav, menm jan payen kounye a, li mache ak kwa nan lari, tout kote l fon ajenou, ap fè grimas. Nou menm se pa nan kwa sa nou ye nou menm. Nou pot on kwa, nou kwa fin pase deja, nou gen imaj la, nou gen anblèm nan, nou gen senbòl la, nou gen memwa, n ap tann on lòt bagay bokou pli pwofon k ap peye enpo. Menm jan mwen avè w nou mizerab, Jezi voye Pyè al nan lamè a pran on pwason, pran on pyès monnen nan bouch li, li di Pyè peye pou ou, peye pou mwen. Jezi te tèlman limite par les possibilités matérielles, Jezi rive lè pou l al glorifye dans l'évangile selon saint Luc chapitre 19. Li pa gen posiblite pou l ta glorifye dans les rangs des Césars, dans les rangs d'Hérode, dans les rangs des grands de la terre. Jezi kòmande mesye disip yo pou al detache yon bourik, al prete bourik la pote pou li. Jezi ap antre a Jérusalem, se yon bourik prete. C'est-à-dire qu'il est le témoin de la création. Toutes choses ont été faites par lui et pour lui. E se Jezi ke n ap deklare nan Apokalips chapitre 5, gade pouvwa li, des myriades d'anges ap salye l. Men l aksepte pran nesans nan pov etab, kote bourik yo ap ranni pandan tout lanwi, manman n pa gen repo. Non sèlman l pa gen repo, men l pa ka respire odè e matyè bèt yo. E lè Mari ap rive nan otèl la, chèf otèl la di, pas de place. Pa gen plas pou kiyès? Pou le roi des rois. Pa gen plas pou celui qui marche sur les eaux. Pa gen plas pou celui qui change l'eau en vin. Pa gen plas pou kiyès? Lui qui purifie les lépreux. Pa gen plas pou li. E l aksepte sa. Men ou menm ou oblije. Ou wè jodi a levanjil la, se yon kesyon de onè, yon kesyon de plas, yon kesyon de grad. Grad domaje moun. Gen moun depi yo fin ba l grad la, li pa ka lapriyè ankò. E n ap mande akèy yo, responsab disiplin yo, pandan y ap fè disiplin nan, pou yo kenbe Bib yo nan men yo. Pou yo pa esklav disiplin nèt, men pou yo konnen yo vin legliz tou. Pandan y ap fè lekti a, pou yo Bib yo nan men yo ap wè lekti a tou. Pou akèy yo konnen yo se de pèsòn. Yon pèsòn k ap bay disiplin nan asanble a, men yo se yon pèsòn ki vin legliz tou. Lè y ap lapriyè, pou yo lapriyè tou. Pou yo pa fè tout sèvis la kanpe sou pye yo tankou yon bwa fizi, men pou yo kanpe ap lapriyè, pou yo patisipe nan sèvis la tou. Paske nou rive nan yon sitiyasyon pou tout moun tranpe, paske gen moun li la pou sèlman met moun nan disiplin, men l pa patisipe. Li vin nan legliz la dan griyen, l al lakay li dan griyen. Men se pou sitiyasyon an fèt nan sans pou tout moun tranpe, paske nou rive nan yon sitiyasyon ke chak moun dwe pran pòsyon pa l la. Petèt pandan l kanpe a kòm akèy, sa predikatè ap di a, se mo pa l la, se nòt pa l la, se pyès pa l la k tonbe pou l gentan akeyi l pou l al lakay li. Pandan l akèy la, l ap fè disiplin nan, li posib pandan l kanpe a, li ka gen yon chagren nan kè l k ap ravaje l, men predikatè ap pale avè li, li pa gen tan nan ranje moun, nan met moun chita. Alò men nòt pa l la tonbe, men l pa gen tan. Nou di l se pandan l ap fè akèy la, met Bib li anba bra l. Paske gen vèsè ou ka pa konnen, rechèch ou ka pa ba w dwa pou jwenn vèsè sa a, men gen moun k ap fè rechèch. Gen moun k ajenou, gen moun avan l dòmi, li gen yon pòsyon dè Sent Ekriti pou l li. Gen moun k ap fouye. E gen de vèsè, lè moun nan di w, ou sezi, ou mande èske vèsè sa a nan Bib la? Gen moun k ap fè rechèch. Enben, li nesesè aswè a pou ke nou menm k ap mache ak Bondye, fè pwovizyon. Pa kite pyès grad, pa kite pyès plas vin fè w twòp. Kèlkeswa plas yo ba ou a, li ka domaje w wi. M te rive nan yon kwazad, m ap gade yon seri de disiplin, yon seri dakèy. Yo sèlman la pou ranje moun. Lè moun ap lapriyè, yo kanpe. Yo kanpe nan pòt la tankou yon bwa fizi. Yo p ap lapriyè tou, je yo kale, yo move, ap anpeche moun antre. Yo pa patisipe nan sèvis la. Gen youn m rele l, m di dyak sa, bon apa depi m vin la m pa janm wè kote w priye mon frè. Li di, frè m, m priye wi. M di non m pa wè, bon kot bib ou, kot liv chan ou, ou vin legliz? Apa se akèy sèlman w ye, apa se disiplin sèlman w ap fè, kote liv chan ou? M di monchè si se vye grad sa ki fè ou pa konn sa k rele vin legliz, remèt nèg yo vye grad yo, vin legliz nou tande mon frè. Paske grad plas se bagay ki domaje moun wi tande. E sa fè legliz, avan w ta ban moun yon grad, avan w ta ba l yon plas, ou ta kite l maleyab nan levanjil la, ou ta kite gade motè levanjil la pase sou biskèt li, ou pa ba l plas la paske se zanmi w, se nèg pa w. Paske gen yon nèg pa w ou ba l yon grad, ou domaje l, li pa ka lapriyè ankò non. Gen de kote gen nèg gen maladi chita sou chè, menm si l p ap fè anyen fò l sou chè, fò l sou anlè, ou konn sou chè a gen yon ti anlè, gen yon ti wotè anplis. A li bèl vre, lè yon nonm sou yon twòn konsa, lè yon nonm sou yon chè konsa, lè yon nonm yon ti kras pi wo ke asanble a, pandan l ap di sa, li bèl wi, sa w di. Men kite nou di w tou, si grad sa, plas sa vin jwenn ou, san w pa t gentan pase nan moul ka Bondye, bon, ou domaje wi. Ou domaje monchè. Alò yo gentan fin mete w nan wotè pou desann ankò? Non monchè, w p ap lapriyè, w ap fè ti priyè kanpe, met men nan figi, e pran pòz chita sou ban, bese tèt, e met jenou atè pou lapriyè, tande mon frè. Si se vye grad sa ki fè w pa ka met jenou atè, remèt vye grad la epi met jenou atè pou lapriyè. Paske talè la, tout nèg pral remèt grad yo. Paske grad la, gradè a, chèf gradè a pral vini. Pou ke tout nèg pral depoze. Nèg ki gen laglwa, se li sa l di se sa, li pa tande moun. Gen nèg ki domaje wi. Sa l di a e li l ap fè wi. Menm si w te ba l konsèy wi. Sa tèrib. E pa bliye, Bondye sèvi a moun li vle, e l mande pou n gen yon zòrèy atantiv pou n tande moun. E se sa ki fè echèk nan sosyete, sa k fè echèk nan fanmi, sa k fè echèk nan legliz, moun ki pa tande moun. Menm si w tande de plizyè moun ap poze kesyon, sa l di a l ap fè. Sa domajan, sa se yon maladi, sa se yon viris. Paske si Bondye tande, se Bondye l ye, li pa bezwen moun non, men l di an nou fè. Il dit faisons, Dieu son coopérant. M konnen gen kèk pè de fanmi yo pa nan dyalòg, yo pa nan pale ak pèsonn. E sa m di an se sa wi, e ala chita. E non, li pa konsa. Kite m di w yon pawòl ki te pase lakay mwen. M gen 2 ti mesye yo ki gen 16 an. Epi m wè nèg yo rele m, yo di papa nou gen yon reyinyon pou n fè avè w wi. M di o ki reyinyon sa mesye? Sa k pase? Yo di papa nou gen yon bagay pou nou di w wi. E nèg yo antre avèk mwen nan yon chanm. Pandan yo antre epi nou chita. Li di, Papa, bon, nou remake lè w vin sot nan peyi etranje, bon, on bann moun vin la, epi w ap pede ba yo bagay, w ap pede ba yo bagay. Bon, ou genlè pa kite bagay pou nou. M di, Mesye, se sou lapriyè, se sou lafwa nou ye. Fò m pataje, wi. E se pataj ki mete m la, wi. M pa ka ap konsève bagay pou m gen sesi, pou m gen sela. Epi se pitit sòyèt m ye, wi. Manman m machann dous pistach devan lekòl. Epi pou foli pran m, anbisyon pran m, m ap sanble bagay fè pil, k ap fè vè. Gen nèg, gade vyann fè vè nan frijidè yo. Epi moun y ap fonksyone avèk yo pa ka manje non. Gen nèg k ap ba w lapawòl, men manje pa ladan non. E pandan m ap di mesye yo sa, m ap pale avèk mesye yo, epi pou w wè kòman Bondye ap voye je sou mesye yo. Mwen menm, m pa t voye je sou yo kòm papa, nan vrè sans moun k ap kenbe, moun k ap.